Manman frenk! Manman! Woy! Vwazin oy! Vwazin! Oy! Oh, ou la makomè? Kisa? Enben se vwazen wi, mon konpè. Mon konpè? Ah. Oh! Ki mirak vwa? Oh, m sot mete bèt yo nan manje la, m di kite m pase wè makomè an. Oh, kòman vye kò a ye? Ah, men ou konnen. N ap lite, ou konnen. Ban m pran chèz pou ou non. Nou la makomè. Ay. Mezanmi! Mèsi makomè, an fò ti chita. Mezanmi makomè lontan, wi makomè. Ou konnen chyen an bat lòyèy di pò se pò, m pase wè w. Vwazen. Oh. Oh, ou pase nan move lè wi. Oh, vwazin. Mezanmi. Bon, m pase m pa gen anyen non. Ah, men vwazin nou la. An sòt, ou mete nan sòt ki viv wi. Yon ti kafe m te koule vwa. Pou pa pran ti vè. Makomè. M poko janm konnen yo mande mò si l ap antere nan simetyè non. Ay te kafe a mwen non makomè. Oh. Mezanmi. Ay. Bon makomè mwen. Ay. Jan de moun sa yo fè m sonje granmoun lontan yo. Ay, mezanmi. Kafe a cho wi. Ah, pa okipe w. Fè atansyon wi vwa. Pa okipe w makomè. Bon vwa. M anndan la m al ranje kèk bagay. Ebyen pa gen pwoblèm non makomè. Dakò vwa. Ok komè. Manman frenk! Manman! Woy! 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 Vwa! Vwa! Sa w genyen vwa? Kafe a tèlman gou, li fè m sonje grann nan. Vwa w sonje grann nan? Ok. M sonje grann nan, wi, kafe a twò gou. Sa w kriye a vwa? Wi. Ah vwa! M te di w kafe a cho. Ban m pran pou ou. Ban m soufle pou ou. M te di w kafe a cho vwa. Wi, makomè kenbe m. Ou pa t oblije fè lèv ou tounen babekyou ladan non. Wi, makomè kenbe m.